Le samedi 23 octobre 2010, vous êtes conviés à une grande conférence intitulée Dessalines et la reconstruction d'Haïti. Pami prensip kle ki te nan nannan konstitisyon enperyal 1805 lan, nou jwenn. Koze yo bay pou lesklavaj la kaba. Keseswa jamè pou sa ta retounen sou moun ankò. Existe-t-il des éléments de l'idéal dessalinien qui soient aptes à guider la reconstruction d'Haïti en 2010? Tout sitwayen Anpi Dayiti se frè ki egal ego devan lalwa. Byen yon moun se bagay ki sakre. Sèl moun ki aji kòm yon papa valab merite pote tit sitwayen ayisyen. Papa ak manman pa gen dwa dezerite pitit yo sou okenn pretèks. Conférencier invité, Jean Sainvil, alias Jafrikayiti. Ce sera également le lancement à Montréal de son livre audio Dessalines mandé règlement, quatrième CD de la série La Femelle. Contribution générale 10 dollars, 5 dollars pour étudiants et 22 ans et moins. Apati dojoudwi, yo va rekonèt tout Ayisyen, keseswa koulè po yo, kòm moun nwa. Okenn blan, keseswa nasyonalite l, pa an dwa janm mete pye sou teritwa Ayiti ak tit mèt osnon pwopriyetè. Rendez-vous à la Paix Retrouvée, 7655 20e avenue, coin Crémazie, 18 heures. Information 438 880 78 38, un événement signé Grand Pampan.